Kòman nou ye, kòman nou ye? Freslen nan kay la. E se avèk yon gran plezi pou mwen menm pou m kapab fè yon ti pale avèk nou de kèk bagay. E bi ki fè m vini la pou m fè yon ti pale avèk nou, e se yon bagay k ap travèse m e atravè de konpòteman anpil Ayisyen ki nan Brezil. E se pa nan Brezil sèlman, se nan plizyè peyi etranje. E kisa l ye? Kote Ayisyen pa vle ede Ayisyen parèy yo. Sitou nan travay. Kòman sa ye? W ap wè Ayisyen ki te la avan mete tèt li an wo nivo pou tout lòt ki vini yo respekte l, pou tout lòt Ayisyen yo respekte l. Pran pòz chèf li. Bon, olye pou sa ki avan ta bat pou l ede l sa ki dèyè an, li on jan ap peze l, sa vle di la, pou l pa kite lòt Ayisyen an konn anyen nan travay lan. Ou konnen lè w vin nan travay, fò w adapte w avèk sistèm travay lan. E pou w kapab travay ladan, pou pase eksperyans. Ou konnen e travay Brezil gen 3 mwa eksperyans. Sa ke fò w gen grenn nan bouda pou w kapab pase 3 mwa eksperyans sa, ou konprann? Sa ke kòman l ye, ou wè, jan m di w lan, jan m di nou an, Ayisyen an ap peze lòt lan pou l pa pase. Se ke w ap wè si sa ki vin dèyè an, patwon an apresye l, w ap wè sa ki vin, sa ki te avan ap peze sa ki vin dèyè an pou l pa pase. Li p ap vle montre l anyen, konprann? W ap pi wè li fasil pou yon blan ede yon moun ki fèk vini olye ke pou Ayisyen parèy li ede l. Sa bay anpil pwoblèm. Paske yon bagay konsa pa fè m plezi. M viv sa anpil. W ap wè ke sa ki avan tou, l ap bay anpil tripotay sou sa ki dèyè an, jiskaske pou l fè yo voye sa ki dèyè an ale. Sa p ap, imajine nou. Nou wè, nou tout vin chèche. Se nòmal pou nou chèche ansanm. Nou len ede lòt ansanm. Dekwa pou nou kapab fè pwogrè ansanm. Men, si nou len ap peze lòt, kote sa prale? Menm koutim Ayiti an, chire pit lan, nou vini avèk li nan peyi blan e nou wè sa, li kreye anpil pwoblèm. Wè, Ayisyen edmi avèk lòt, li pa bèl. Se konpatriyòt nou ye. Se pa nan travay sèlman, se tout kote. Se bèl bagay ou wè ou rankontre avèk yon Ayisyen parèy ou, ou pale avèk li, nou fon ti kominikasyon ansanm, ou mande m kibò l ye, jiskaske nou kapab zanmi ansanm. Men, ou wè Ayisyen ap pase, fè stil sou lòt Ayisyen, li pa bon, li pa bon konsa. Li pa bon. Nou len se chèche kraze lòt. Li pa bon. Li pa bon. Se nou len ki pou ede lòt. Yon lòt bagay ankò. W ap wè Ayisyen an, lè l vin, lè li konnen de twa mo nan lang lan, li pa vle lòt Ayisyen parèy li konnen. Pou ki rezon? Pou li menm sèlman ki pou kapab dirije, pou lè ke ou bezwen l pou mande l èd, li pa bon. Yon lòt bagay ankò ki fè moun pa vle pale lang lan. w ap wè ke w ap wè ke Ayisyen ki pa twò fò nan pale an, lè l di yon bagay, lòt Ayisyen ki gentan konnen l lan, ou wè l ri l. Pa konsa. Lè w ri an mezanmi, ou dekouraje moun nan. Men si lè ke moun nan di yon bagay, ou di, a, Ti Jak, men kòman ou di l, men kòman pou w di l, l ap pi bon konsa si w di l kòman. Men, si w di l konsa, men l ap pi bon konsa. Men, lè l di yon bagay ou ri l, dekourajman, dekourajman. Vrèman, vrèman dekourajman. Bon, sa te fè m vrèman, vrèman fache. W ap wè ke si kounya yon Ayisyen ta bezwen sot nan travay, li pa ka di Ayisyen parèy li. Pou ki rezon? Ou pral wè Ayisyen ap fè yon jan pou l peze sa ki prale an. W ap wè l ap bay tripotay. Pou ki rezon? Pou w pa rezoud sa w ap rezoud lan. Ou konprann? Sa la rayisab lan, li nan san anpil Ayisyen. Li pa bon. M ap mande nou pou nou chanje. Si nou gen tèt ansanm, nou t ap pi lwen. Si nou gen yon tèt ansanm, n ap wè n ap fè biznis ansanm. Ou konnen bagay la kòman l ye, men anpil chay pa lou. Men si ke nou met tèt ansanm nan biznis, nou travay nou met tèt ansanm nan biznis, n ap evolye. Si nou met tèt ansanm nan kèlkeswa bagay ke l ye an, n ap kapab evolye nan feyton, Ayisyen k ap fè feyton ansanm, si nou gen tèt ansanm, n ap kapab evolye. Ayisyen ki nan ap etidye an, si nou lè met tèt ansanm, n ap rive, rive nan biznis, n ap kapab rive ansanm. Men, si nou lè ap regle afè pèsonèl nou, malgre n ap rive, men l ap difisil anpil. L ap difisil. Bon, se sa sèlman m kapab, m te vini pou m di nou. Bon, si nou santi nou te gen pwoblèm sa lakay nou, nou menm k ap gade nou, si nou santi nou gen pwoblèm sa, nou chanje, l ap bon anpil. Lè nou chanje, l ap gen, l ap bèl anpil. N ap fè anpil pwogrè. N ap fè anpil pwogrè. Mwen remèsye nou dèske n ap konprann sa. Mèsi anpil. Se Fresnel, Fansè Pawòl.